Bonjou oubyen bonswa tout moun, se toujou zanmi w Nathan ki antre lakay ou jodi a pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa jodi a, mwen vin aprann nou kòman nou ka twouve fas kache de yon imaj. Pa egzanp, kisa m vle di? Yon moun gen dwa fè yon piblikasyon yon imaj, moun nan pibliye yon imaj li jwenn sou entènèt oubyen yon moun voye ba li, li pibliye imaj la, li di nenpòt kèl pwopo de imaj la, oubyen li bay nenpòt manti de imaj la. Oubyen ou gen dwa jwenn foto yon moun, ou bezwen konn ki moun moun sa ye, ki wòl moun sa jwe, kisa moun nan reprezante. Ou santi sa yon pwoblèm pou ou e sa konn ba moun anpil tèt chaje. Pa egzanp, ou konn wè yon imaj oubyen yon videyo kote ke y ap rache yon moun ak manchèt oubyen y ap fè yon moun yon bagay ki pa bon, yo di w se tèl kote sa pase. Ou menm ki ta renmen twouve reyalite a pou di ki imaj imaj sa ye vrèman vre, mwen pral moutre w kòman ke nou ka fè sa. Trè fasil. Pou sa, w ap bezwen gen aksè ak entènèt. Ou prale sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, w ap download yon aplikasyon ki rele Reverse Image. Reverse Image. Men ni ki se Reverse Image. Mwen menm m gentan enstale l deja. Lè w menm lè w fin enstale l, w ap fè ouvri menm jan avèk mwen. Lè w fè ouvri menm jan avè m, l ap vini konsa. Ou prale nan ti pati anba sa, w ap peze kote ki gen sin plis la. Ou peze kote ki gen sin plis la, ou ale nan galeri. Ou ale nan galeri. Ok. Ou al chèche imaj ke ou bezwen konnen enfòmasyon de li a. Pa egzanp, m ap pran imaj sa. M ap pran imaj sa, sa se yon imaj moun ki nan lari ka fè manifestasyon. Ou menm ki ta twouve yon imaj konsa, ou bezwen konnen ki kote imaj sa pase, ki sa k te genyen ki fè imaj sa ka la pou evite moun ba w manti pou imaj la. Lè w fin moute imaj la konsa, w ap klike kote ki genyen ti icône de recherche sa nan mitan. Nan mitan la, ou fè konsa. N ap kite l mache. Yo mande pou m verifye si m se yon wobo. N ap verifye. W ap fè valide. Ok. La, verifikasyon an bon. Ok, mezanmi, la nou antre sou imaj la. La, men kisa yo di de imaj sa? Yo di imaj sa, sou imaj sa yo di ke fonctionnaires, les syndicats sont unis pour grève du 22, ban m ouvè l pou nou. Men ni. Du 22 mai. Men sa yo di de imaj la, mezanmi. Men ni, la ou jwenn tout enfòmasyon de imaj la nèt. Tout enfòmasyon de imaj la, tout sa yo di de li, kisa k te pase imaj sa, kisa k te mete moun sa yo nan lari, tou sa. Sa se youn. N ap chwazi fè yon lòt egzanp. N ap pran lòt egzanp, n ap chwazi yon lòt imaj. W ale nan galeri. Ok. Nou pral chwazi yon lòt imaj. Rete avèk mwen mezanmi, n ap chwazi yon lòt imaj. Pa egzanp, mwen chwazi imaj sa. Mwen chwazi imaj sa, pa egzanp, ou ka wè pèsonaj sa yon kote, yon moun di w, sa se tèl moun, se tèl moun, se tèl moun. Si w bezwen konn reyalite, konnen kiyès moun nan ye vrèman, w ap fè l konsa. Ou rive la, ou klike la ankò pou chèche imaj sa. Enfòmasyon de imaj sa. Men ni. Yo ba w imaj sa, yo di w imaj sa se Robert Powell. Robert Powell ou Jésus-Christ. Robert Powell ou Jésus-Christ, sa se aktè ki jwe fim Jezi a, ki jwe wòl Jezi nan fim Jezi de Nazareth la. Men ni la, ou jwenn tout enfòmasyon de li, tout videyo yo, men ni li gen lòt foto, ou jwenn lòt foto, men ni la avèk tout lòt foto ke l genyen. Sa vle di se yon fason pou sispann pran manti nan men moun. Sispann pran manti nan men moun. Lè moun nan wè yon videyo oubyen yon foto yon kote, moun nan di w sa se entèl, sa se entèl, men tèl bagay, men tèl bagay, ou menm w ap di non. Avan w reponn moun nan, ou di moun nan non ke sa l di a se pa sa, e avan ou kwè nan sa moun nan di a, fè moun nan voye foto sa ba ou, oubyen si se sou Facebook ou wè foto a, sou WhatsApp yo voye l ba ou, telechaje foto a, mete l sou galri w, epi fè demonstrasyon sa jan w wè m fè l la avèk foto a, konsa w ap jwenn tout enfòmasyon de foto a. Mèsi mezanmi dèske nou te chwazi gade ti videyo sa avè m. Si nou twouve ke videyo sa itil nou, m ap mande nou kite yon kòmantè pou mwen nan videyo a pou nou di kisa nou panse, kisa nou renmen avèk kisa nou pa renmen. E m ap envite nou silvouplè mezanmi, envite lòt zanmi nou, fanmi nou pou abòne ak chanèl la pou nou ka ankouraje travay sa ke m ap fè a. Pataje videyo yo pou nou fè plis moun wè videyo yo. Mèsi mezanmi, se videyo sa ke mwen te pote pou nou jodi a. N ap kwaze yon lòt lè ankò nan yon nouvo videyo. Mèsi a tous.